Bon, nou te kòmanse l avan Jovenel. Mentnan, pa gen moun k ap vin di m ripti a ap leve yon bon maten. Liliane, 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 Doktè, Liliane, Liliane, pa fè sa. Pa di m ou ka fè ripti yon bon maten. Pa ka fè popilasyon an sa. E pa sa w te konn di. Pa ka di sa, Liliane. Marc André Michel, pa entimide m. Non, André. Èske, non, non, èske w di nou ka fè ripti yon jou? Non. Non, non, tann, tann, tann. Demare sou baz kontinite. André, paske. Non. Ou fè alyans nan moman sa, se ak Ariel. E se Joseph Michel Martelly ki te òdone fè presyon sou Jovenel Moïse pou dezinye l. E jodi a. Non, non, se pa sa. W ap pale de pwosè Petro-Caribe mentnan. Pwosè Petro-Caribe. Ariel Henry. Liliane, pwosè. Te nan administrasyon. Zès. Fò jwenn li o nivo kominote entènasyonal la, li enpòtan piske yo ede nou anpil. Men, li pa nòmal tou pou nou se moun, nou se yon pèp, epi pou depi blan an pale, se fini. Men pa nenpòt ki pèp nou ye, nou se pèp ki fè listwa avèk gran H. Egzakteman. Mwen m panse, mwen menm m ap di nou, mwen menm, mwen di ke mwen, fòk nou goumen avèk blan, Fòk nou pale avèk yo, men lè pou n fache avèk yo, pou n pa pale avèk yo, nou pa dwe pale avèk yo paske lè nou wè y ap kraze peyi nou. Pa egzanp, mwen menm depi yon moun pale m de Core Group, tèt mwen fè m mal. M pa rive konprann kòman fè sèlman ann Ayiti ke moun yo, yo regwoupe yo nan yon asosyasyon, nan yon sendika, epi pou yo met pye sou kou nou, y ap trangle nou, epi pou nou pa ka defann sa. Mwen menm m pa ka pote pawòl yo. M pa kapab defann yo. Mentnan, si n ap pale de Ariel, Ariel ap pote yon akò pou Joseph Michel Martelly pou PHTK. Ariel se PHTK. Kounye la a, Ariel jwenn 2 alye, 2 moun ki te ap. Ki t ap konbat PHTK? Non, e pa tout. Gen ki t ap antre sòti nan PHTK, pa egzanp. Men gen ki t ap konbat PHTK. Wi, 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 wi. SDP t ap konbat PHTK. Non, non, SDP. SDP toujou ap konbat PHTK. Non, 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 non. Ou alye, ou se alye. Ou se alye. Non. Non, sa se yon atak politik. Non, non, non. Ok, a Ok. Non. Tu supportes Montana ou fè yon atak politik, m pa gen pwoblèm. Men SDP se advèsè PHTK. André, SDP ap toujou konbat PHTK. André, lè w di m sipòte Montana. E nou pral wè sa, nou pral wè, e on va le voir. Oh, oh, koute, koute. Men ou fè pè, André. Lè avèk Ariel ou fè pè. Men èske se an Almay nou ye? Èske se yon koalisyon? Koute, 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 koute. An Almay, yo advèsè, yo fè koalisyon, men non, men non, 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 non. M ap fini wi, Liliane. SDP advèsè PHTK, n ap toujou konbat PHTK. Men André. E pou nou, Martine Moïse, lè w te advèsè PHTK, tout peyi a te konnen. Non, non, Liliane. André, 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 m ap di w, ban m fini sou akò a. Ban m fini sou akò a. Sa se yon atak politik. Akò, akò, akò Ariel la. Koute, koute. Akò, non. W ap di gwoup Montana. Se yon atak politik. Kisa? Men yo menm, yo vle di yo menm Martine yo ye. M pral di yo nan Martine poutèt sa. Men, André. Pou mwen, menm bagay, Martine Moïse, PHTK, menm bagay. André, lè w t ap pale a, m pa te. Se la menm, menm. M pa t rete pawòl la bouch ou. M pa fè diferans. Non, André, non, non, koute, koute. Men sa m ap di. Akò, akò Ariel la, se yon akò swisidè ke l ye. Bon, vwala. Akò sa a, li pa bay, li pa ofri okenn posibilite pou retounen nan gouvènans peyi a. Paske peyi a pa t gon pwoblèm gouvènman, li gon pwoblèm gouvènans. Akò a pa ofri okenn posibilite pou retounen nan ranfòsman enstitisyon yo. Donk, ou genyen PHTK ki nan estrikti Leta, avèk jovenelis yo, kounye la moun ki siyen akò a, m pa di yo tout, men anpil ladan yo, yo eksprime yo, gen k pran radyo, e yo eksprime yo, nou revoke, se jan André fè li, se nou menm ki te bloke, eksetera. M ap pran yon egzanp. Li revoke komisè gouvènman an, wi, wi, pa egzanp, jistis la, 3 moun ou revoke. Jodi a fè egzakteman. Jodi a fè madi dènye. Koute, koute. Jodi a fè egzakteman, wi, jodi a fè, non, non, m poko rive nan 3 mwa. Jodi a fè egzakteman 10 jou. André Michel fè yon deklarasyon, e pandan l te nan palèdjistis la, sou e prizonye politik, nou ka konsidere Aberson kòm prizonye politik, k ap manje prizon e abitrèman, kote ke Léon Charles fè arete l, eksetera. André di konsa, lè yo poze l yon kesyon, li di konsa ke se Core Gwoup la ki mete Ariel kote l ye a. Ou pa ka di sa, André. Men apre sa, André di, yo voye komisè gouvènman an ale, yo voye minis jistis la ale, paske se yo menm ki te konstitiye yon obstak pou prizonye politik yo. Se pa vre. Liliane, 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 non, m poko Non, nou pral reponn, nou pral reponn toutalè pandan ke Wi, wi, men fò m ka reponn sa. Men ban m fini, André, ban m fini. Fò m ka reponn sa. André, w ap kite m pale. Paske se de vizyon Non, André, André, non, wi, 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 non, m ap aji sou sa w fè, ou fè pè. Tout bagay moun. Gade, gade, te m di w. Tout moun konn kanal sa yo di. Liliane, Liliane. Bon, mwen m te menm panse se André k premye minis lan wi. Wi, Liliane, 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 ou pa bezwen yon akò politik pou libere prizonye politik. Se konjonkti politik la k chanje. M ap ba w yon egzanp. M ap di w. Si gen. Non, se youn nan premye jès de bòn volonte lè nouvo gouvènman fèk kanpe. M pa bezwen akò. Liliane, M pa bezwen akò. Se lage tout moun. M pa bezwen akò pou sa. Arestasyon ilegal abityèl, ki akò politik? Se pa yon opinyon, se pa yon fè. Mesye dam, mesye dam. Se yon fè, e pa yon opinyon. Mwen fò m gen dwa pou m pale. Depi gen prizonye politik, sa vle di gen de aktè nan chèn penal la ki kontribye. E ou wè sa k pase jodi a? Si Aberson kapab nan prizon toujou, Anel Belizaire nan prizon toujou, gon grenn moun ki responsab. Li rele Bernard Sainvil. Konstitisyon peyi a, m ap pale 1987 la, m pa pale sa k te la avan yo non, li fè dwayen an jij la libète endividyèl. Sa vle di kisa Liliane? Lè ou fè yon rekou an habeas corpus devan dwayen an, dwayen an ap statye. Mentnan, ministè piblik la, si l pa vini, dwayen an e, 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 e Rock Cadet fè l an 3 okazyon. Ministè pa piblik, ministè piblik la pa vini, li deside an atandan y a vin fòmalize yo. Paske, e, konvansyon an entèamerikèn nan di klèman, nan kesyon libète endividyèl, pa dwe genyen obstak. Sa vle di, si m pran egzanp Tibwa, Petibwa, Petibwa, Petibwa lè prizonye politik, se pa yon akò politik ki libere yo. E m ap prale pi lwen toujou, m ap pran yon lòt egzanp. Si w pran dosye Reginald Boulos, resamman, jis avan Jovenel mouri, yo fè ILCC, abitrèman, ilegalman, mete desizyon, jan yo te fè l la, nou pa antre nan fon dosye a, E, men m ap di fòm nan. Yo, yo fè bloke kont moun yo, mete manda, eksetera. Imedyatman aprè Jovenel e, mouri, gen yon rekou ki fèt bò kote e, dwayen an. Li leve yo tout, wi. Paske konjonkti politik la chanje. Men, lè Jovenel te vivan, li pa t ap fè l. Donk, m pa bezwen yon akò politik pou prizonye politik. Dènye bagay m ap reyaji sou CEP. Mezanmi, akò Montana. Akò Montana se yon akò. Non Pierre, n ap oblije retounen nan akò Montana. Bon, ok, bon, ok. Bon, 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 non, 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 m ap fini nan Ariel la. Ariel, akò Ariel la. Si w pran akò Ariel la, se yon akò, se yon alyans, se yon akò swisidè. Se yon vye akò. Ki pa, k ap touye peyi a. Ki pa pou lòt bagay pou fè, pou fè PHTK tounen sou pouvwa. E lè w di konsa gen de sektè kle nan sosyete sivil la ki pral, ki pral, ki pral. Liliane ta renmen di yon mo. Ban m sa. Men gen anpil ladan yo tou. Gen moun ki pa siyen akò a ki, e, ki la. Mwen menm kisa m ap tann? La se CEP pi enpòtan pou mwen avèk kesyon sekirite epi lòt pwoblèm tou, kesyon tout dekrè ki te pran yo ki mete kounye a tout vwayou, tout moun ki te dilapide lajan trezò piblik la pou m vin remete yo sou moun ankò e pou yo ale nan eleksyon? Non! Donk, mwen menm mwen panse avèk Ariel se menm kontinite a. E dayè li gen 2 mwa e yon semèn, kisa w wè? Pa gen okenn aksyon ke w wè l poze ki montre ke li ap retabli kesyon sekirite, kesyon jistis la anndan peyi a. Pa. Ah wi. Mesye Pierre Espérance, direktè egzekitif rnddh, Mèt André Michel ki janbe avèk am e bagaj k al jwenn Tèt Kale. Non, Yann, fò pa di. E Olwid Jean Pierre ki se yon jèn ki ap parèt la nan syèl politik peyi Dayiti, k ap emèje. Bon, èske n ta ka di l konsa? Bon, m panse sa. Men, se ke se jodi a m gen posibilite pou ap pale pou plis moun koute mwen, men m ta di m gen yon bon dizèn dane wi dèyè m. Ebyen wi, men ou gen dwa te konnen w nan seri de sektè, men kounye la yo kòmanse tande non an k ap vini, e sa yo rele emèjans o nivo de kolektivite a. Epi sa fè m plezi, paske m gen de moun bò kote w apati de eksperyans ou fè ke m benefisye jodi a. Paske sa te rive pou Mèt André Michel tou, li te kòmanse, epi konsa kounye la l vin enkontounab, epi jounen jodi a, e li menm k ap mennen lidè, li t ap mennen, li t ap mennen nou nan yon chanjman radikal pou nou te fè ripti avèk yon lòt kalite pratik politik. Epi nou rive nan wout, li chanje. Sa m ka di w, sa m ka di w Madam Pierre Paul, se ke m ap fè maksimòm jefò pou m eksperyans André a. Ah bon, ça c'est une attaque politique. Non, se pa yon atak. Se pa yon atak. Non, pa grav. Mwen menm m ap di nou yon bagay byen. Wilson, n ap vin sou ou tousuit. Trè enpòtan, trè enpòtan. Mwen menm mwen klè ke mwen di l deja, SDP fon siyen yon akò politik paske akò sa li genyen tout sa popilasyon gen kòm revandikasyon ladan l. E kote, kote dekrè libètisid yo? Kite m fini. Tout ladan l, tout ladan l. Non, tande, trè byen, tande, tout ladan l. Akò sa pa gen anyen a wè ak popilasyon, kite m fini, kite m fini. Ou menm se nan Montana w ye, se nòmal. Bon, kite m, Liliane, kanmenm. Se reponn sa w te di, ou pa ka ba l pale ankò. Non, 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 non. Non, Liliane tande. Liliane tande, li pa bon, li pa bon Pierre. Tande, se ou ki sot ap pale, m ap rebondi sa w te di. Men nou gen dwa gon. Wi, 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 men kite, kite, kite. Non, non, kite m fè pwen pa m nan. Men fòk li pa, fòk li pa fè bwi nan tèt moun yo. Akò a pa bon, li swisid. Enpòtan. Tande, tande, pa bon nan popilasyon. Nou fè yon papye, tande, tande, nou fè yon papye, papye a, papye a vid, se yon papye ki, ki pou kamoufle moun, kote ke, pa egzanp, nan akò a, lè w ap pale de yo pral revize dekrè, mezanmi, si w bezwen, pa egzanp, André se youn nan moun ki inisye kesyon dosye Petwokaribe. Ò, jistavan Jovenel mouri, li pran yon arete kote ke yo, pou yo blanchi tout moun ki nan Petwo Karibe jan li ba yo dechaj. Ladan Ariel Henry? Ariel Henry. Kounye la. Li gen dechaj? Wi, li gen dechaj paske li pa, li pa t ko, li potko gen yon rapò, eksetera. Kounye la, pre, youn nan premye bagay ke w ta kapab fè, avan menm w ap pale m de kesyon CEP, se ou ta kapab pran de twa dekrè oubyen arete ki konstitiye, ki an m ta di w sa, e. Liberticide. Wi, e yon danje nan ou menm sa w t ap charye yo pou nou di, n ap kòmanse a sa yo, nou pral, nou pral revalye lòt yo. Epi kounye a w mande m, ou mande m avèk moun sa yo pou m pral fòme CEP, pou m al nan eleksyon, epi m al bay Martelly e PHTK eleksyon, ki mete nan. Ok, Pierre, Pierre, ann bay Mèt André Michel pou tout moun kapab jwenn de fason ekitab. Paske nou gen pwofesè Jabouin ki sou lin nan tou, fò nou ba l lapawòl. Bon, mwen menm mwen tande bagay sa yo anpil, e atak politik sa yo, moun ki siyen. Men ou fè anpil atak politik tou sou entènèt wi. Ban m fini, moun ki siyen akò Montana, yo di Ariel Henry a swisidè, akò, akò politik pou jesyon apeze a swisidè, l pa bon, akò 11 septanm pa bon, Wi men de ripti w t ap pale, ripti, kounye la w nan apezman. Liliane, m pale, la rupture c'est un processus. Pase pa apezman dabò. La rupture, Madame Pierre Paul, c'est un processus. E kisa kesyon an ye? Nou gen yon akò politik ki di ladan ni, mise en place d'un gouvernement de consensus, paske pa okenn pwovizyon konstitisyonèl pou fè yon gouvèneman. Kèlkeswa lòt akò w pran, se yon konsansis pou w fè. Ou gen yon akò ki di w, il faut mettre en place un conseil électoral suivant l'esprit de la Constitution. Kèlkeswa akò w pran, se menm bagay la ki di ladan l. Ou gen yon akò ki di, il faut rétablir un climat de sécurité dans ce pays, il faut lutter contre les groupes criminels. Tout akò genyen yo. Ki degrade pi rèd. Ki degrade pi rèd. Alò se pouvwa ke w fè, Kite m pale, kite m pale, kite m pale, li fè alyans avèk gang. Kite m pale, kite m pale, kite m pale. Apa Ariel kenbe minis afè sosyal, men li toujou gen, kite m pale, kite m pale, gen ti nèg la, kòman rele rele ti Dieu a? Kite m pale, kite m pale. Matisan. Kite m pale. E pa Matisan non, non, men kite m, non, li pa ka fèt konsa. Nou pa ka fè emisyon an konsa. Nou pa ka fè emisyon an konsa. E kès asistans sosyal. Nou pa ka fè emisyon an konsa. Nou pa ka fè, nou pa ka fè emisyon an konsa. Wi. La nou menm, mete, mwen se nou nan dinamik pèsonèl, atak pèsonèl. Non, kite m fini. Kite m fini, kite m fini, kite m fini, li pa atak pèsonèl. Kite m fini. André, si y ap kritike w akò, li pa atak pèsonèl. Si w fè l konsa, w pa pale ankò nan emisyon an. Paske chak fwa w pale, m pral fè menm bagay la. Non, w pa kapab. Ou konnen sa, ou m toujou fè l. Non, pa fè sa. Pa fè sa. Mwen menm mwen di, non, mwen menm, non, non, mwen mwen di ke nou fè yon akò politik. Non, nou pa ka pede repete sa. Non, tande, tande, tande. Se nòmal, se nòmal. Lòt moun ki pa retwouve yo nan demach la kritike l. Men tande, tande, tande. Pa bon, se jijman de valè. Kisa nou di? Wi, men ou menm ou te pote sa yo devan pèp la, ou te di se ripti. W al fè alyans avèk PHTK. Sa ripti a vle di, Jan peyi a ye la, nou pa ka fè anyen avè l. Liliane, la rupture c'est quoi? La rupture c'est un processus. Pou n fè ripti a. Ki pase pa kisa? Liliane, pou fè ripti a, pou fè ripti a. Pou fè ripti a. Nan chase Jovenel epi mete PHTK. Fòk ou kòmanse pa monte yon CEP kredib. Non, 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 men non, Pierre pa ka fè m sa. Non, m pa renmen sa. Fò kite m pale. Non, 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 non. Non, Liliane, il faut mettre de l'ordre. Ok. Non, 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 non. Non, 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 non. Bon, kite m pale, epi apre sa w ap jwenn lòt la. Tande, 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 tande. Tande, tande, tande. La rupture, la rupture, c'est un processus. Pwosesis la vle di, w ap kòmanse l jodi a, l ap fini. Donk se eleksyon dabò. Non, e pa sa m vle di. Non, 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 Pierre, Pierre, attention. Pierre, non, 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 pa fè sa. Non, ok. Non, m pa okipe, m pa okipe, m pa okipe. Non, m pa okipe, m pa okipe, m pa okipe. M pa okipe, m pa okipe, m pa okipe, m pa okipe. La rupture, la rupture, c'est un processus. Pa gen okenn rupture k ap fèt du jour au lendemain. Fò n pa bay popilasyon an manti. E ladann, e ladann SDP la. Non, non, pou mwen, pou nou, nan SDP, nou nan yon sitiyasyon spesyal. Il fallait un accord politique. E nou fè akò politik la, nou mete ladan tout revandikasyon popilasyon an. Vrè ripti a, ripti a kòmanse e l ap pouswiv. E vrè batay sou ripti a, fò nou dakò sa. Li pral fèt, li pral fèt. Jodi a fòk gon gouvènman, fòk gen CEP, fòk gen sekirite nan peyi a. E vrè batay la, Li pral fèt an fen 2022 nan pwochèn leksyon yo. Tout moun, non, non. Donk nou pa nan konferans nasyonal ankò? Liliane, se yon eleman. Li nan, li nan akò politik la. Deba sou konstitisyon an, li nan akò politik la. Ki konstitisyon? Konstitisyon 1987 la. Kiyès ki te, ou nan menm wout avèk Jovenel Moïse? Se pa vre Liliane, nou te kòmanse batay kont konstitisyon an. Liliane, Kisa konstitisyon gen? Liliane, nou te kòmanse batay pou gen chanjman nan konstitisyon avan Jovenel. Ki chanjman nan konstitisyon? Liliane, Liliane, konstitisyon an. An, w ap charye konstitisyon sa a? Liliane, konstitisyon an genyen yon pati ladan l ki konsène libète dekspresyon, libète reyinyon, libète dasosyasyon, sa a moun pa ka chanje l. Ki konstitisyon? Men sa ki gen rapò avèk gouvènans peyi a, kapab gen deba sou li. Nous assumons cette position. Nou te kòmanse l avan Jovenel. Mentnan, pa gen moun k ap vin di m ripti a ap leve yon bon maten. Liliane, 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 pa fè sa. Pa di m ou ka fè ripti yon bon maten. Pa ka fè popilasyon an sa. E pa sa w te konn di. Pa entimide m. Liliane. Mèt André Michel, pa entimide m. Non, André. E èske, non, non, èske di nou ka fè ripti yon jou? Non. Non, non, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Demare sou baz kontinite. André, paske. Kiyès ou fè alyans nan moman sa? Se ak Ariel.